Katriyèm sòti nou pou maten an. E nou an reta wi la, nou an reta, men n ap pran kout pye kout met nan makout pou n derape avèk yon trè bèl emisyon maten an. E Jackson Moïse, bonjou, kouman sa ye? Bonjou Jimmy Maxi, bonjou tout moun ki pran leswen pou tande emisyon sa. Nou konnen se yon randevou chak maten pou n pote enfòmasyon bay popilasyon Cayenne nan. Nou konnen n ap salye tout moun k ap gade live lan ansanm avèk nou. Nou konnen nou nan 4 depatman epi nou sou rezo sosyo yo tou, e kote tout moun k ap gade nou yo ap swiv nou live sou Facebook lan. Jimmy Maxi, nou konnen jodi an la nou derape yon ti jan ta e nou konnen nou pa gen tan pou n pèdi Jimmy Maxi, nou konnen gen anpil enfòmasyon gen pou bay jodi an la Jimmy Maxi. Se sa, e nòmalman nou salye pastè Joas Cadet, e nou salye teknisyen nou tou, ki se Olivier. Pastè bezwen pran jan depi yon sa yo anndan radyo a. Ok? Se pa t Olivier m pa ta pale la. Paske m pa yon teknisyen, gen de bagay m pa konnen, men teknisyen an li parèt, li fè sa pou l fè a. Ok? Nou salye Olivier, nou salye pastè Joas Cadet, epi nou salye Eric Sainval. M salye Eric Sainval, e misye ki konekte nou la, Eric Sainval, lidè depatman Sid lan, pa gen lòt, pa gen lòt ankò, Eric Sainval, depatman Sid la ap ret tann ou, ok. Senatè Eric Sainval, depatman Sid la ap ret tann ou. Epi Ronald Elysée ranmase kò w frè m, pran fòm kò w Ronald Elysée, ok. Ronald Elysée, depite depatman Sid la, pran fòm kò w, e vi avèk sa k rive m maten an la, m pran angajman m, ok, se sa. Ronald Elysée, si w nan batay, mete w nan batay, ou pa nan batay, di w pa nan batay, ok. E Eric Sainval, ouvè kò w, depatman Sid la pou tann ou cheri, pa gen asòti de la. Granmoun, Wilvinson. Wi, wi. Eric Sainval, ouvè kò w, depatman Sid la pou tann ou, e pa gen jwèt nan sa. E nòmalman, se pitit lakay ki konn kijan kay la sal, se li menm ki dwe vin pwòpte l. Sikonskripsyon Okay la bezwen yon nèg tankou Ronald Elysée k vin pwòpte l, ti nèg Fogas k ap fè efò, ok, epi l bezwen Eric Sainval pou gran Sid la, pou depatman Sid la, l ap ret tann Eric Sainval, ok, l ap ret tann Eric Sainval pou depatman Sid la, ok, l ap ret tann Eric Sainval. Se sa, nou pral pale Jameson, Jameson nòmalman, e nou konnen tou genyen anpil bagay k ap fè aktyalite. Men èske n ka rete jan bagay la ap fè aktyalite la nan moman an la e ap fè aktyalite la pou n ap pase sou yon sèl bagay? M panse ke nou gen plizyè bagay nou dwe fè nou menm etanke pèp, paske m pa ka vin la chak jou ap vin di konsa ke peyi a men jan peyi a ye, men jan peyi a ye. Wi, jan peyi a ye la, se chak jou nou vin jwenn peyi a konsa, men pou peyi a chanje fòk gen de fanm avèk de gason ki pran responsablite yo anvan peyi a. Ki pran responsablite yo, paske ou pa ka viv nan yon peyi, sekirite woutyè lan, li pa respekte, pa gen sa nan Ayiti. Menm kòd de la wout, plizyè nèg oubyen plizyè fanm k ap kondwi machin anndan peyi sa a, yo pa pase nan yon bon oto ekòl. E pandan ke nou tout ap pale ke nou gen oto ekòl. Chak nèg ki vle kondwi machin, lè li parèt sou tèren Kajanò a la, li parèt sou tèren Kajanò a la, li met demi galon gaz, ou mèt met yon galon gaz nan machin, sa w tande a tou li di se yon chofè de vwati. Li se yon chofè. Li di konsa ke li se yon chofè. Li di konsa ke li se chofè, ok? E li di konsa ke li se chofè. Kòman ou konprann ke nèg la pa pase nan okenn lekòl pou pran fòmasyon akademik, pou pran fòmasyon, e kòm nèg ki ta di, swadizan ke nèg ki nan, kòm si nou ka di, ki pase nan oto ekòl. Men li fè konnen ke se yon kondiktè de vwati. Enben se nan kondiktè de vwati sa nèg sa vin met tèt li, li panse kondwi machin nan, a monchè depi m ka mennen machin konn kondwi machin non. Yè se avèk yon gran etonman, yon senp aksidan k fèt, kote yon bis, hein, kwaze avèk yon minibis, sa n ap rele pap patap pa bò isi yo, Jameson, hein, enben li pral jwenn, ou pral jwenn pral gen yon tèrib aksidan k pral fèt, gen plizyè moun, Jameson, plis de 21 moun, tout mouri nan yon aksidan machin. N ap mande, kote moun ki responsab sikilasyon an? Èske lè machin yo ap derape, oubyen lè machin yo ap rive nan yon pwen fiks, nan yon pwen fiks, poukisa Leta li pa mete de nèg ki anndan lapolis la, de nèg